E bon, kòm ou rele m la, kòmsi bagay yo vrèman di pou ou, mwen konnen pwoblèm Ayiti a kòman l ye, sitiyasyon kòman l ye. M ap wè sa m ka fè pou ou. E nan yon pal de minit la, m ap wè sa m te ka fè pou ou, pou ou jwenn, pou w kapab ede timoun yo, pou yo kapab al lekòl. Paske bagay la, m konnen pa bon Ayiti. Non, pa gen pwoblèm, sè pa m, non pa gen pwoblèm. Se devwa nou pou n fè sa. E m pral rele Naomi la, m pral fè l al fè yon transfè pou ou la kounye la. E ou mèt tann, tande? Paske se dwa nou pou nou fè sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok, igual. Ok. Mezanmi, bon, bagay yo vrèman di la, mwen miyò ke li. Miyò ke li paske si w wè l rele m la, se paske bagay yo di pou li, gen yon pakèt timoun, papa yo pa vle ede yo, papa pa vle ede yo, pa voye yo lekòl. E ti fanmi m yo ye deja, sa pou m fè? M va chèche yon fason kanmenm pou m voye menm de twa mil goud pou yo, pou yo degaje yo, menm si se lekòl yo pou yo kontinye al lekòl la. Se sa ak lavi a wi. Se sa ak lavi a. Nou pral pran foli. Brase l kanmenm. Pa brase. Kwè pou sa n sot nan lari a pou n pa brase. E sanble l gen bagay nan men l wi men. Bagay sou li papa. Ti chèn sot nan foul la resan wi. Misye fre. Wi. N ap rive sou li. Nou pral rive sou li. N ap di gade piti ti mari a. Epi l ap kòmanse pale ba nou. Epi sa w tande a la nou bon sou li. N ap brase misye men, n ap brase. N ap brase. Sèl mesye yo k ap brase medam yo. Medam yo mwen brase mesye yo. Brase. Hey yo, brother! Konsa w pase sou nou, salye pa ka salye nou menm. Avanse, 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 avanse. I get you. Esther, e frè. Sa ka vin ti mari a wi men. Mwen menm? Wi. Ti mari. Tèt koupe. Wi, moun Jakmèl wi men. Bon zanmi nou. Bon baz nou. Kiyès ki ti mari a? Manman w cheri, manman w. M pa konn ti mari a. Oh, gade yon bèl, yon bèl chèn. Frè a ou sa nou genyen kounya? Oh, pa di sa. Frè a ou sa nou genyen kounya tout sa k sou mwen m bezwen rale l pa vre? Hey, yo men! Yo men, e pa w jwe avèk nou. Wi. M ap felisite w konsa gade de bèl timoun ou wè nou Mèsi pou felisitasyon an, mèsi. Oh. Mesye mont ou bèl wi. Mèsi, mèsi ok. Waw. Epi lap trete nou de awousa yo wè bèl timoun tankou nou ka awousa. Mwen pa ka al fèm kado minit silvouplè. Non m pa gen minit. Silvouplè. Telefòn mwen blanchi pa gen. Yo men fè nou kado minit la non. Nou ka ijans. Pou nou sipri yo men. Gade figi blòdè a mesye. Gade blòdè. Waw. Bagay yo di, bagay yo di. Lavi sa. Oh Jezi! Waw fòm wè sam ka fè pou sèm nan wi paske si wè moun nan rele w se paske l gen pwoblèm fòm wè sam te ka fè pou li banm moute anlè a nan chanm nan m wè sam ka fè pou li waw bagay yo vrèman di bagay yo di anpil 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 anpil. Bouda kòde. Gade l. Li tankou yon gwo vye mawozo. Waw. Sa fè mal. Li se yon blòdè li ye tou wi frè. Nou konnen nou pral bon sou li. Bon sou nou wi. Kanmenm nou pa rantre Nou pa rantre san anyen menm jodi a. Rantre san anyen non. Nou sòti vid pou nou rantre. Non monchè lakay la. Nou dèyè pa wè soupe nou atè. Ay, an kote bagay tout sa yo non. An, men youn nan. Waw. Bueno. Men fòm rele Naomi avan m fè sa m ap fè a la wi. Fòm rele Naomi wi. Paske matant te rele li di l gen pwoblèm nan, fòk m wè sa m te ka fè. pou mwen kòman m te ka gon bagay pou li. Naomi! Sa yo menm nan. Senpleman annik parèt son bagay sou mwen, yo di m se pitit sesi, m se pitit sela. Bon m rekonèt manman m byen. E manman m ki fè m leve avè l, m dòmi avè l. Kote pou medam sa yo ta rive sou mwen, yo bezwen bon sou mwen, y ap di m mont mwen bèl, telefòn mwen, y ap di m kas mwen bèl bagay. Medam yo, sou wè sa yo p ap bon sou mwen non. M pi fò pase yo. Vin pale w cheri. Chita non, chita la, chita la. Sa k pase menm tonton? Monchè oo. Matant ou k sot rele m la. Sa l di la menm? L ap di m bagay yo pa bon pou li Ayiti. Timoun yo pa ka al lekòl, lwaye kay rive sou li, li pa ka peye. Bon, timoun yo pral nan egzamen, li pa ka fè anyen pou yo. Li di m se sèl nou menm li genyen pa bò isit li ka rele. Kounye a mwen menm bon. E pitit ou la ansanm avèk nou? E pitit sè m ou ye? Kisa m oblije fè? M oblije rele w pou m konn kisa n ap fè? E pa manti vre non tonton, bagay yo pa bon Ayiti vre non nan moman sa yo la. Si w wè l rele w la a, se paske bagay la pa bon pou li wi. Men kisa w panse fè menm tonton? Monchè, lè gon ti kòb nan yon bagay anlè a la, genlè n ap fè yon fason pou n fè pou m ba w pou al voye l nan mon kach la pou li deyò a la. An wi tonton, ou gon ti kès vre, ou sa pa kase l vre. Enben, se sa m oblije fè la, e sa k fè m pa ka fè l de do, m oblije rele w, se ou k nan kay la ansanm avèk mwen, m oblije rele w la pou n kapab fè sa, e pou n wè kòman n ka voye sa ba li a, ou konprann? N ap oblije. Kase l non tonton pou mwen. N ap oblije. Konprann? M oblije kase l men. Li genlè pa anpil non tonton men sa nou jwenn nan Men nou oblije wè nou oblije voye sa yo ale la. Konprann? Nou oblije voye sa ale. Ebyen, e li ou gen, si w te gen plis ou t ap ba l plis. Konbyen sa ye la? Sa nan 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 sa nan 10 000 peso? Wi, 10 000 peso tonton. Ebyen sa w ap fè? Ou pral voye l oubyen tonton? Ebyen nou pral oblije voye l pou li wi paske li di m timoun yo pa ka al lekòl, yo pa ka al bon men egzamen rive sou yo pa ka al nan egzamen. Oblije voye l pou yo paske e lwaye kay Ayiti. Lè w tande mwa kay la, ane kay la rive wè moun yo pa ka jwenn kòb pou yo peye kay la, mèt kay ap mande kay. Bagay yo di vre, bagay yo di, se pou di bagay yo di Ayiti anpil wi. Si w wè l rele w la, e paske bagay lan pa bon pou li wi. Monchè Naomi bagay yo di anpil. Bagay yo pa bon vre. M santi m, m santi m about. Men kouman ke se sèl li ye fò n fè pou li. Naomi, fè kout ke kout al voye sa pou yo. Ban mwen si m wè nimewo bagay la ba ou la, al voye l pou yo. Ban m nimewo telefòn yo epi pou m ka al voye l pou li. Ok, men nimewo telefòn li. Men nimewo telefòn nan, ou kapab al rele li, al voye l pou li, pou l kapab ba li. Ale vit, ale vit. Ebyen tonton, m pa ka kouri paske moun nan gen pwoblèm. M pa ka pede kouri, kouri pou m al tonbe tonton. Mesye, yo pa konn si yo pa manje. Yo ka poko manje depi maten. Yo poko manje, se vre tonton, men m pa ka kouri pou m al tonbe. Non, m pa di w tonbe, m pa di w kouri pou tonbe cheri, men m di w ale yon ti jan pi rapid, paske fò, ann mache non si moun yo poko manje menm. Defwa moun nan rele w dout. Ayiti yo di w wi. Ok, ok. Moun nan sot anndan kay yo fèmen wi. Tonton, m ka sòti a telefòn mwen, tonton? Bon, m pa gen pwoblèm non, ou ka ale ak telefòn sa a. Pou m ka fè foli nan wout la. Ou ka fè foli? Wi. Bat sèlman gen vòlè nan lari a wi. Non, m ap sere l, tonton. Ame ok. Yo men, nou pat bon sou lòt blòdè a, n ap bon sou sa kanmenm. Fò n fè yon jan kanmenm. Fò n fè yon jan, l sanble yon ti inosan wi. Ou wè jan l ap mache? Fò n fè yon jan pou n bon kanmenm. Ann rive sou li. Yo, demwazèl. Sa k genyen? Sa k genyen yo, demwazèl? Sa k genyen? Bonswa. Bonswa les mesdames. Oh, e pa w prale? Oh, ou bèl wi. M konnen sa, mèsi bokou. M wè w sanble a pitit Ti Mari. Ti Mari, wi. Wi. Ti Mari, yon dam ki mache yon ti jan. Wi, mache yon bò. Wi, moun Jakmèl. Wi, moun Jakmèl, wi. Se vre, manman? Wi, manman. Se sa m wè w sanble avè l, wi. Ou te gentan wè m sanble avè l? E pa manti non, nou gen menm sousi. E vre? Wi. Bon m di w, m konn Ti Mari. Non, men Ti Mari m leve, wi. Sa w di m la? Wi. Li te byen alèz ansanm avè w? Bon m di w, si m pa w ti mande Magali pou w wè. Epi tou, ou sonje lè nou kite Ayiti, men. Nou kite ti pitit ti mari a, timoun ti katkat, wi. Wi, ti bagay gwo demwazèl, men, yo, men. Men pitit la gentan pi gwo fanm pase m. Ebyen, medam, pou m te ret menm jan, medam, hein? E pou m te ret menm jan? Antouka, felisitasyon. Bon, kote w pral la, pitit mwen, cheri? Si m di nou, nou p ap kwè m. Anben, nou avè w la, nou la pou n ede w. Di nou, ti mari e bon zanmi nou. On tonton m genyen, men matant mwen Ayiti kounya la. Matant mwen rele tonton an, li di l nan pwoblèm. Kounya la, tonton an di m konsa m al pran yon ti kòb pou li sou mon kach. Ki matant? Ti Mari? Ti Mari. Ki kote Ti Mari ye? Jakmèl. Ki Jakmèl? Pa Jakmèl Ayiti? Ou si? Wi. Menm lakou nou ret a Ti Mari, wi. Non, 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 e Jakmèl li di m li ye la, wi. Depi semèn pase Ti Mari moute Sendomeng, wi. Oh, bon di m li Ayiti, di m e sou mon kach pou m voye kòb la ba li. Ti Mari gen 15 jou la depi l moute la. Bon, e nou k fè l jwenn nan menm kay avèk nou, li anfème. Sa w di m la? Wi, timoun yo, ou konnen mesye a pa okipe timoun yo, epi ti Mari gen pwoblèm, li di m li gon frè l vrèman, an palan de frè l la, tonton l lan ki rele Wilson nan. Wi, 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 wi. Kounya la li te di konsa gen pwoblèm, bagay sa yo, l pral rele l pou konn kòman sa ye, kòman l ka ede l. Men li moute isi genlè l pa di, li pa di tonton, tonton sa non. Sa w di m la, medam, nou si ke li isit la, Sendomeng? Se gran timoun ou ye, cheri. Èske nou kwè nan sa nou di an? Gran timoun ou ye, nou pa ka ba w manti. Men tonton m fenk sot pale ansanm avè l wi, li di m se Ayiti li ye, Jakmèl wi. Anbyen si w pa fè nou konfyans, ou mèt sèlman ban nou kòb la gade, w ap, n ap jwenn sa lan de pla men paske menm kote nou rete. Woy, kiyès m pral fè konfyans lan? Si w pa fè nou konfyans, kiyès w ap fè konfyans ankò? Nou menm m pral fè konfyans? Talè ti cheri, te m di w. Wè ti mari la pou le moman sa, l ap mal pase. Wè gen pafwa se nou menm, lè nou gon 50 goud, nou gon 25 goud, paske timoun yo vrèman sa touche nou. Li te, timoun yo te ka ti sè nou, li te ka yon ti fanmi nou. Gen pafwa, fon ti avanse isit cheri. Pran gen n ap fè m mache konsa. Vini cheri, vini. Moun la n ap fè m mache, fè m mache, fè m mache. Ti mari vini e nou pou ba w detay de li cheri. Ti mari ap mal pase. Wè, avwè m prèske kriye. Ti pitit la ap kriye, kriye lè m ap mande ti mari sa pitit la genyen. Li di m pitit la e grangou, l grangou. Sa touche m. M te gen sèlman 25 peso. 25 peso a m ba li la, l achte 10 goud sik, l achte 15 goud pen pou l brase dlo sikre pou l bay timoun yo. Pis ou mèt ba nou ti kòb la n ap ba li, l ap kontan anpil. L ap kontan cheri. Medam, nou kwè nan sa nou di an? Se pa Bondye k voye w la cheri, se Letènèl. Gon kote m kwè wi, paske l fenk rele tonton m vre, li di konsa l ap mal pase. Wi pitit mwen, ba nou ti kòb. Li di li nan mizè, li nan grangou. Anben si pa fè nou konfyans, mieux vaut que nou ale, paske si nou chwazi ede li men nou pa chwazi ede tèt li, mieux vaut que nou ale. Dayè li gran timoun li ka konprann sa jèn fi ke w ye. Sa vle di medam, pou m ba nou kòb la? Ba nou n cheri, ti mari ap. Li nan menm lakou nou ret a ti mari. Ba nou kòb la medam. Fè nou konfyans. M fè nou konfyans wi. Ann ale, li pa fè nou konfyans. M fè nou konfyans wi. Kite l, ou pa ka kouri ale wè 10 000 goud li ye. 10 000 goud. 10 000 goud. Men non, men bon, m ta pral voye l kòm nou di li menm kote ansanm avè nou. M kenbe, m kenbe papye a. M pa bezwen. Ba nou l pitit. Men m ba nou li medam, fè nou konfyans. Anben ok cheri m nan. Salye tonton pou nou. Nou te kontan wè w tande cheri. Pa salye nou non. Salye tonton pou nou tande. Nou te kontan wè w. N ap bay ti mari l nan men. Salye l mwen wi paske bagay yo pa bon pou li menm non. Oye mwen sa pou di w cheri. Pa ret sou wout la non. Di tonton kote a de bon zanmi ti mari ou bay kòb la ou va rive. Ebyen dakò. Dakò cheri m nan. Bon timoun wi. Timoun. Yo, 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 yo. Nou wè sou sa la nou. Sanble yon ti inosan. Nou te deja pa t gen anyen pou nou te pale. Ah, ah, nou ta di n ap fè kòb kanmenm Nou pa t bon sou lòt mawozo a. Li sanble l sou, sanble l. Jan m kontan mezanmi, m kontan, m kontan, m kontan. M pa t santi m te ka al monte mòn sa non mezanmi, pou m t al voye kòb sa sou mon kach. Medam yo delivre m! Malgre m pa rekonèt moun yo non, men yo di m fè yo konfyans. M reziye m fè yo konfyans, men m santi m kontan! M kontan, m kontan, m kontan! Pa jan m kontan! M kontan, m kontan! Timoun, bonswa. Bonswa. Kòman w ye manman? Sa k ap fèt? M byen wi, ou menm? Trè byen. Mezanmi, m wè kò w kontan anpil jodi a. Sa k pase? Ah, m oblije kontan wi. Mezanmi, m wè kò w kontan anpil. Sa se yon sipriz, hein? Bagay yo anpil, anpil, anpil. Sa k pase? Sa konnen k pase la? Yon kòb tonton m ban mwen m al voye bay yon matant mwen men m di medam yo se manman m. Men e pa manman m vre, m kontre a de bèl medam. Kounye a yo di m konsa wi, Ti Mari, yo rekonèt Ti Mari, Ti Mari se zanmi yo, Ti Mari se la, Ti Mari se si, se lòt bò. Kounye a m di l, ou rekonèt li vre? Li di m wi. M di se yon kòb tonton m ban mwen pou m al voye ba li, Jakmèl. Kounye a yo di m konsa ke li rete menm kote ansanm avè yo Sendomeng la. M di o. M di nou kwè se verite, talè a tonton m Sa pa ka al fè m gade yon minit silvouplè. Non, m pa gen minit. M pa gen. Silvouplè. Telefòn mwen, telefòn mwen blanchi pa gen. Yo men, fè nou gade yon minit la. Verite, talè a tonton m sot ap pale ansanm avè yo wi. Avan m ap pale wi, sa w gen la? Se eskize m wi, si w wè m ap reflechi. E paske se e menm non ti mari sa tou ki sot manke ki fè m fè anpil erè nan lavi m la. Manke fè m fè erè. Kòman sa? Se paske talè m rankontre avè 2 medam la tou, 2 medam yo di m konsa manman m rele ti mari epi yo gentan renmen mont mwen, yo renmen telefòn mwen, yo gentan renmen kas mwen, yo gentan tout bagay. Yo tèlman ap ban m manti pou byen di w. Si manman m fè m pa vre, m leve a manman m, grandi a manman m, e manman m ki ban m edikasyon kounya medam yo ap vin pase vitès sou mwen, yo di m konsa. Kòman manman m rele se ti mari bagay tandike m ansanm a manman m chak. Medam yo bon sou mwen. M ba yo kòb la wi. Ou wè sa w di m la e mwen menm pou byen di w mwen byen lwen m ap reflechi ak medam sa yo. E m panse m te m ap fè 3 4 jou m ap toujou panse ak medam sa yo pou jan m wè medam yo ta pral bon sou mwen. Kounya w ba yo kòb wi. Oh! Yo di m fè yo konfyans m mèt ba yo kòb la. Medam yo bon sou mwen. Sa w di m la? E talè a m kwaze avèk yo. Talè a m kwaze avèk yo. Mezanmi m antrave avèk tonton m antrave. Se rive m pa ka rive nan biwo moncash la wi. Mesye ou fè moun konfyans twòp. Men yo di m fè yo konfyans. M oblije fè yo konfyans. Se ayisyèn yo ye ayisyèn ou ye men ou fè yo konfyans twòp. Sa fè m plis fè yo konfyans. Se paske m pa wè mwen menm ki pral moute pou m al voye kòb la nan moncash la twòp wout. M oblije fè yo konfyans m ba yo kòb la. Medam yo bon sou mwen. Se pi gwo egzanp ye nan lavi yo jis. Kondoleyans paske m preske pa ka fè anyen pou ou medam yo manke bon sou mwen tou mwen m pap janm bliye sa men waw kondoleyans. Bon sam pral di tontonm lèm rive e tontonm ki banm kòb la e moun yo nan nesesite yo bezwen kòb la yo grangou sam pral di tontonm. Ebyen jan lè w rive lakay ou esplike tonton w jan bagay la ye a. Mezanmi m antrave a tontonm m antrave oh sam pral di tontonm. Nan lavi se pa tout sa yon moun di nou pou nou kwè. Fòk nou gen bon sans ak bon konprann. Donk, leson moral nou te vle fè pase atravè atravè sèn sa, sè ke fòk nou pa twò nayif, se pa tout sa moun di nou pou nou kwè.